Vandredi fyè pou Dina? Pou lakrèy. Kan Jonel frekan. Bonswa tout moun, non pa m se Annie. Jodi a ankò mwen tounen pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a se yon challenge mwen tounen avèk. Bonswa tout moun, non pa m se Ralph Salomon Trader. Vizite channel mwen ki se Ralph Salomon Trader. M ap mande nou pou pataje videyo yo epi abòne, like. Ebyen, challenge jodi a timoun se pour la vie ou pour la nuit. Ou pour la nuit. Jodi a ankò, mwen tounen avèk Ralph Salomon. Nou ka toujou vizite channel li a. E m te fè deja yon pour la vie ou pour la nuit avèk yon zanmi m, se yon fi. Mwen tounen ankò avèk videyo sa a avèk yon gason, pour la vie ou pour la nuit. Mezanmi, mèsi pou bèl travay sa n ap fè sou channel mwen an. Pa bliye abòne a channel mwen an, pataje l epi like. Kote dife a ye, se la li ye. Se la li ye. Li pa lòt kote mezanmi. Èske m byen fè intro a? Mes amours, mèsi chak grenn moun ki sou channel la, nou fè yon sèl. Mwen di nou mèsi pou bèl travay sa e m pap sispann travay pou nou. Nou ka wè nou a djakèt paske li fè frèt epi videyo sa choute a, kilè li la? 1 è 13 du matin! Sa vle di nou vrèman frèt. M santi ke m pa ka kite nou san anyen epi m di ann fè challenge ansanm ki se pour la vie ou pour la nuit. Ebyen mes amours, ann swiv avè m pou n wè kòman sa pral pase. Ça va chauffer! Ay, ou kòmanse anvan m. Non, la femme d'abord. Non, m te kòmanse anvan nan premye videyo a. La femme d'abord. La femme d'abord pour la vie. Ok timoun. Pour la vie ou pour la nuit? M te ekri Disatis fò m gade pou m sonje. Vanessa Désiré. Vanessa Désiré? Pale pi fò. Ah, Vanessa Désiré pour la nuit. Pour la nuit, poukisa pour la nuit? Non, pou 30 minit. Nan yon nèg frekan. Poukisa pou 30 minit? Paske, bon, li pa nan stil mwen. Dayè m deja wè w pa nan stil mwen, Vanessa. Mezanmi, Vanessa, si w ap gade videyo sa, Ralph di w pou 30, oh Jezi, 30 minit, se yon bèl fi nwa li ye wi. Se yon bèl fanm, li gen bèl vwa. Vanessa Désir, sèlman 15 minit. Non monchè, bon si yon gason ap gade videyo sa mezanmi, nou menm na di nou pou lavi ou pou lanwi konbyen tan n tap fè avèk Vanessa Désiré. Ralph di 15 minit. Ok, sa se tou pa m. Tèt chaje. Pou lavi ou pou lanwi? Black Alex. Li mouri. Ah ok, li mouri. Li mouri. Ok, ok. Li mouri vrèman. Paix à son âme Black Alex. Paix à son âme. Pou lavi ou pou lanwi, Tonton Bicha. Pou lavi ou pou lanwi, Tonton Bicha, Tonton Bicha, Tonton Bicha. Pou lanwi. Pou lanwi. Poukisa pou lanwi? Paske l se yon granmoun, paske l se yon jèn gason? Non, li pa tankou yon granmoun vre, se wòl la jwe, men pou lanwi. Pou lanwi, m pa konnen, men pou lanwi. Sa vle di, li pa, e pa travay li yo bèl, li se yon bon moun, bagay. Men li pa, m pa foli pou li, li pa rive sou mwen a 100 pou 100 pou m ta ba w pou lavi. Non. Ebyen ann ale. Ou pa w. Ou menm, an. Pour la vie ou pour la nuit, Shassy. Shassy, pour la nuit. Pour la nuit. Poukisa pour la nuit? Paske se yon bèl fanm. Se yon bèl fanm. Li wouj, li bèl. Kòm gason ayisyen renmen fanm wouj. Ou di pour la nuit. Poukisa pour la nuit? Pour la nuit, mwen menm, bon, m pa konnen, m pa twò renmen Shassy. Shassy ou di? Shassy. M pa kwè nan chasin. Pour la nuit. Chasin bon pour la nuit. Kay Ralph. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Haitian Fresh. Ou pa konn atis sa? Haitian Fresh? Ki Haitian Fresh sa? Haitian Fresh. E pa Haitian Fresh, on gwo nèg? On gwo nèg? Wouj? On gwo nèg wouj. E li ki Haitian Fresh la? Atis li ye? Wi. Li pa atis, m pa konnen l. Atis li ye, Annie. Ou pa konnen l. M pa konnen ki mizik li fè. Haitian Fresh. Ok, ki mizik li fè? Ah, li pa, li, mizik li yo pa twò fè hit, non. Men bèl pa atis. Men ou pa konnen l. Eh, oh non, m konn wè l sou Facebook. Ok, nou pase sou sa. Kounye a m sonje. M konn wè l sou Facebook. Nou pase sou sa. Pour la vie ou pour la nuit? Izolan. Izo. Pour la nuit. Izo, pour la nuit. Pour la nuit, Izo. Pour la nuit, li pa plis, pour la nuit. Alò, l ap fè yon bèl travay wi, men pour la nuit. Li gon bèl pitit fi. Poukisa pour la nuit avèk Izolan? M pa renmen moun ki rap. M pa renmen gason, m renmen gason ki sansyèl. M pa renmen moun ki rap. M renmen moun ki rap wi, paske gon rapè m renmen, men m pa renmen Izo pou lavi m. Pour la nuit. M gentan wè ki rapè w renmen an. M pa pwononse li. Pour la vie ou pour la nuit, Niska. Niska. Pour la nuit. Niska? Wi. Ou pa konn Niska, Ralph? M konn Niska. Bèl fanm wi! Lè w di lavi, ou pa konn sa k lavi a. Fanm nan fimen, m pa renmen l. Ou pa renmen fanm ki fimen? Non. Non sa. Pour la nuit. Pour la nuit, Niska. Ou gon nit nan men Ralph. Pour la vie ou pour la nuit? Roody Roodboy. Pour la vie. Roody chéri, pour la vie. M renmen l. Poukisa pour la vie, Roody Roodboy? Ah, m renmen l. Ou konnen, li gon bagay lakay li ki motive m. E se yon atis ki toujou fyè de pase l. E sa, premye kalite li gen lakay li, se sa m renmen. Li toujou fyè de pase l. E anplis, li toujou di men kote l soti pou l rive la a. Sa vle di li pa wont di ke li se machann, li te sesi, li te sela, epi pou l rive la. Epi tou misye gon talan anraje pour la vie, pour la vie. Darline Desca. Pour la vie. E vre? Ah, manzè ap fè hit aktyèlman la wi. Li fè yon bèl hit a Roody. Wi, mwen renmen sans manzè. E vre? Li bèl, Niska pi bèl pase l. Lòt Roody a pi bèl pase l. Men mwen renmen sans li. Sa di w, li pi gran ke ou, t ap gon bèl manman. Ou genlè byen renmen ti granmoun. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Ou fè kè m sote. Sa w pa t lè mwen. 2 minit. Thomas Dèman se yon atis mezanmi mwen renmen, mwen renmen Thomas Dèman anpil anpil anpil. Men gwosè gouyad sa nèg sa ap bay la se te ou te soti 30 minit. 30 minit. Ou mèt fè 30 minit. Paske oh Thomas Dèman epi tou e m renmen w anpil, m renmen travay wap fè a men sitou gon mizik ou fè m renmen l anpil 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 li rive sou mwen. Men non pour la pour la nuit. Pour la nuit ou pour la vie Chichi. Chichi, dayè tout gason ta renmen gon chichi nan men yo. E sa yo te di. Chichi. Pou 10 minit. 10 minit? Mes amours, 10 minit? Ou sa sot fè entèl la ba nan. Men pa gen di vre. Chichi, 10 minit ou gen nan men Ralph. Sitou nou renmen nèg sexy. Li renmen nèg sexy, ou byen nan sans li. Ou byen nan sans li. Pour la vie ou pour la nuit, Manno Beat. Manno Beat. Pour la vie. Pour la vie? Sa l fè pou lavi? Pou lavi, non, m renmen talan misye, epi misye se yon moun ki fò anpil, anpil, anpil. M renmen gason ki entèlijan, epi misye, m renmen koulè nwa sa, nwa sa. Misye gon bèl koulè pou lavi. Pou lavi. Jwèt pa w. Pour la vie ou pour la nuit? Rutshelle ap gade m la, m ba l yon ti je konsa. Pou la nuit, Rutshelle. Sa fè lontan m ap tann ou pou rive sou Rutshelle. Tèlman renmen l, tèlman ta renmen masonit. Pou wi. Pou yon minit sèlman. Rutshelle genyen m. Rutshelle, Rutshelle Guillaume. Ralph gon nwit nan men w. Ou gon nwit nan men Ralph. Bèl nwit. E pa 30 minit. On bèl nwit. On bèl nwit wap pase. Mwen renmen fanm nan. M renmen l pou m pase. Wi m renmen l. Ou renmen fanm nan chet. Enben poukisa ou pa fè l pou lavi? Si w renmen l nan nivo sa. M pa ka kouri al fè l pou lavi. Ou konn poukisa? Rutshelle bay pwoblèm. Pou lavi ou pou lanwi? Humm pastè blaze. Humm. Li pa ni nwit, li pa ni lavi. Kòman sa wap pase? Men poukisa? Li pa ni nwit, li pa ni lavi. Bon, misye, m pa renmen karaktè misye. E li pa ni nwit, ni lavi. M pa renmen karaktè l. Pour la vie ou pour la nuit, Misty Jean? Misty Jean, pou lavi. Depi lontan mwen renmen Misty Jean, men mwen epòk sa yo la kounya. Li sot byen pase a Kadilak. Pou lavi. Pou lavi. Arly. Pou lavi. Pou lavi. Poukisa pou lavi? Ah, paske li nan sans mwen, li trè klas. Li vrèman nan sans mwen, mwen renmen nèg ki klas anpil, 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 anpil. Mwen renmen l. Pou lavi. Pou lavi. Ya, sèlman yon sèl defo, men defo li genyen an li padonab. Ki defo li genyen? Pou lavi. Li tankou yon moun ki, kòman m te ka di sa, ki renmen fè kòlè. E pa tankou m te ka, kòman m te ka esplike sa? Kòman m te ka esplike sa mes amours? Li se yon moun ki, tankou ki otonòm, ki renmen fè moun wont nan yon sans, men yon bagay konsa. Men m pa konn kòman m te ka esplike sa. Pour la vie ou pour la nuit, Eudes? Princesse Eudes. Princesse Eudes? Ah, mwen renmen Princesse Eudes, wi. Pou lavi. Pou lavi. Princesse Eudes. Eudes gon lavi nan men w. Pa pito madanm ou ta tande w. Pou Marianne. Pou la nuit, Ti pay. Ki mòd atis sa yo wap poze m la? Bon mezanmi. Kiyès ki atis sa yo? Oh, m ba w nan tout rit yo mwen. Ti pay, ti pay, ti pay, ti pay, ti pay, ti pay, èske m ap sonje ti pay? Ti pay, ou pa sonje ti pay? Èske li te konn fè kanaval? Ti pay. Bèl kanaval, bèl kanaval. Pou la nuit. Pou la nuit. M konn pou kisa. Pou la nuit. Li makawon. Florence L. Luche. Pou la nuit. Ah! Pou la nuit? Sa yon bak. On bak. Florence gon bak nan men mesye sa. M konnen w marye wi men gon bak mesye sa pare pou ou. Gen yon bak. Yon bak. Sa vle di Florence gon bak nan men w. Wi. Bèl bak. Ok, pou lavi ou pou la nwi? Fantom. Sa di ou banm ni frè a. Ay, Fantom non. Non. E pa non, non, pa gen bagay non. M respekte papa rap, men non. Menm pou yon nwit. Pou 3 minit, 3 minit. Pou 3 minit? Yo pa w. Ah, alò se yon moun ki gen anpil talan. Jan m ka di a, Fantom boure a talan. Men pou la nwi ou pou lavi, m pa panse li t ap ni youn ni lòt. Paske li gen gwo san, tout moun konn sa. E Sa fè 2 nèg ou di l gen gwo san la. Pou 2 minit. 2 minit sèlman. Ann ale. Non, Blondedy Ferdinand. Pou lakrèy. Kan Jonel frekan. Wi. Non! M pa dakò avè w. Dayè se yon bèl atis, m renmen l anpil, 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 anpil. Li trè trè bèl. Pou L apostwòf krèy. M pa konn si se le ou la L apostwòf, m pa konn. Krèy. Wi, pou yon nwit. Sa vle di m di w krèy la, yon nwit wi. Men monchè. Pou lakrèy. Tèt chaje, antouka. Pou lavi ou pou lanwi? Jesifwa. Jesifra pou lavi. Pou lavi? Poukisa pou lavi? Pou lavi, paske m renmen l, m renmen vibe li, m renmen jan l konn fè m ri, malgre li pa nan jenerasyon m, men m vrèman renmen Jesifra, epitou m renmen jan ke li ye avèk fanmi l, m renmen sa anpil, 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 ou toujou wè gen yon lanmou vre, lakay li ou jwenn lanmou, sa vle di. Sa vle di ou ta renmen fòme yon fanmi avèk Oh wi, Jesifra wi, pou lavi. Pour la vie. Pour la vie ou pour la nuit, Tafa Mi Soleil. Tafa Mi Soleil pou lavi. Poukisa pou lavi? Mwen renmen l. On ti jèn. Menm jan avè m. Li bèl vre. Li bèl. Li vrèman bèl. Pou lavi ou pou la nuit? Wendyy. Wendyy. Pour la vie, pour la nuit, pou tout. Pou tout. M renmen Wendyy anpil timoun. M renmen Wendyy anpil, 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 anpil. M vrèman renmen l. Pour la vie ou pour la nuit? Fatima. Pou lavi. Fatima wi. Li bèl. M renmen l. Li bèl. Li se yon bèl fi men Fatima bèl anpil. Pou lavi ou pou la nuit Mazora? Mazora? Wouyy Mazora ou konn sa k gou nan sa l di yo, li di ke pi gwo fyète l se lè l ap bo avèk yon fi pou fi a ap souse tout dan l yo. Li di l vre wi. Ay Mazora pou. Li pa gen dan nan bouch li. Pou 2 minwit. Pou 2 minwit. Ebyen mes amours se tout sa mwen te pote pou nou ankò. Pa bliye abone a chanèl mwen an, pataje l epi like. E tou pa bliye ale sou chanèl. Ralph Salomon Trader, abòne, pataje, like epi map pote plis video pou nou. Mes amours se tout sa si nou renmen video a kitel nan yon kòmantè dim sa like paj la timoun like paj la e merci merci beaucoup pou bèl travay sa nap fè sou chanèl la mwen renmen nou anpil babay nap wè ankò tchaw tchaw. Ey poko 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 nou pap fin gad videyo a la epi poun pa ankourajem pou plis ankourajman silvouplè peze bouton subscribe la peze ti klòch la ok ti klòch sa la men ni men ni depi ou fin pezel la ou pap rate pyès lòt videyo map pibliye ok depi ou fin fè sa yo la kounya la ou ankourajem travay plis pou ou e pa bliye mwen renmen nou anpil.